Vwala se yon demwazèl ki nan diskisyon avèk paran l. Paske yo pa t vle l ale nan yon pwogram yon ekip zanmi te envite l. Paran l yo pran desizyon sa paske yo pa t vle malè rive li kote l te prale a. Demwazèl la tèlman fache, li antre nan chanm ni epi li fèmen pòt la byen fò nan figi paran l yo. Byen ta nan aswè, li deside abiye li pou li ale nan pwogram sa san manman l ak papa l pa konnen. Li pase nan fenèt chanm ni an epi li ale. Pandan li rive nan pwogram lan, li rankontre avèk yon ti blòdè. Yo fè yon pakèt tan ap pale. Demwazèl la gentan tolere misye. Misye ki t ap bwè lontan kòmanse pèdi kontwòl tèt li. Li mande demwazèl la pou yo ale nan yon lòt pwogram paske kote yo ye a pa gen aktivite ki gen anbyans. Manmzèl tèlman apresye ti nonm nan, li asepte pou li ale avèk li. Misye ap mache de bò, tèlman l sou pa gen kontwòl li. Demwazèl la di l, jan m wè la ou pap ka kondwi non, nou gen pap ka ale. Demwazèl la di misye, jan m wè w la a, ou pap ka kondwi non paske m wè w sou. Misye leve tèt li epi li reponn demwazèl la. E konsa moun sou jan m ap pale a? Misye derape machin nan, li kòmanse akselere. Machin nan derape a yon grand vitès. E demwazèl la pa gen kontwòl jan misye ap kondi a. Misye pa prete atansyon ak wout la l ap kondi a grand vitès la, paske misye pran feeling nan demwazèl la. Malgre demwazèl la mande l pou li fè yon diminye vitès la, misye pa tande, se feeling li pran nan demwazèl la. Toudenkou, yon gwo limyè jayi nan figi yo, yo pa ka wè anyen ki anfas yo. Epi an menm moman, machin nan fè kolizyon avèk yon lòt machin, aksidan fè aparisyon. Lè demwazèl la resi pran konesans, li jwenn li kouche anndan yon lopital sou yon kabann ak gwo doulè nan kò l. Li pa menm ka bouje tèlman kò l paralize. Mis lan apwoche li di l, li eksplike l sa k te rive l nan yon aksidan. Manmzèl mande mis lan pou ti jennonm ki t ap kondi machin ansanm avèk li a. Mis lan byen tris, li di ti jennonm nan mouri. Manmzèl mande mis lan pou moun ki te nan lòt machin nan. Mis lan di te gen 2 moun nan lòt machin nan, yo mouri tou wi. Demwazèl la tonbe kriye. Demwazèl la t ap tòde ak doulè, li santi l pa kab sipòte kò l ankò. Manmzèl gentan santi ke li p ap viv pou lontan. Mis lan epi li bay mis lan yon mesaj pou bay paran l yo pou li. Mis lan kenbe men l epi l ap koute l, k ap pale avèk yon vwa dezespere. Ti dam nan di l, Di manman m ak papa m pou mwen ke mwen te dezobeyi l, m pa t tande lè l t ap pale m nan. Paske lè m te dezobeyi a, m panse se yon bon bagay m t ap fè. Di yo m renmen yo anpil. Tanpri minis lan, pa bliye ba yo mesaj la pou mwen non. Minis lan tande l, men li pa di anyen. Kèlke minit apre, demwazèl la mouri. Gen yon doktè ki tou prè a, ki parèt ki mande mis lan, Poukisa w pa tou di demwazèl la sa w te wè e kisa w konnen? Mis lan reponn li, Mwen pa t wè sa pou m te di l. Mwen jis pa t vle l di l de lòt moun yo ki te mouri nan lòt aksidan an, se te manman l ak papa l yo te fè kolizyon an. Paske m pa t vle ofanse l pou l te mouri pi rapid akoz doulè m te wè nan kò l, doktè. Ou menm k ap koute le ministè MEH, Ministère d'Evangelisation en Haïti. Pafwa sa nou vle fè e li nou fè. Yo konn konseye nou pou n lapriyè. Yo konn di zanmi sa w foure lan biskèt ou a renonse avèk li. Lè yo di w al legliz ou fè tout vi w lan telefòn. Ou bay zanmi priyorite sou fanmi w. Ou bay zanmi priyorite sou pastè w, sou evanjelis ou. Lè paran w pale nou, aprann tande. Souvan nou vin nou adapte avèk pwovèb kreyòl la. Pawòl nan bouch granmoun santi, men sa k ap sot anndan yo a se laverite. Paran lan chache pitit li k al nan plezi lachè. Se avèk paran li te fè kolizyon an, menm manman l ak papa l mouri osi. Yon fanmi elimine nan pa tande konsèy. Ou menm k ap tande m nan lè sa. Mwen pran responsablite pou m konseye w. Se legliz yo te mete w. Se yon bib yo te mete nan men w. Sispann livre kò w nan pònografi. Sispann bay moun gade foto kò w nan foto, nan imaj. Lesyèl ap chache w totalman. Yon fanmi elimine nan dezobeyisans. Se le ministè MEH avèk sèvitè paw la, Evanjelis Frantz Léon. W ap koute sou 40 00 07 70. Lè w renmen fè sa w vle, gon konsekans k ap tann ou an retou. Maranata, Jezikri ap retounen.